Pandan tifi yo bay pou Jess la. Sa w ap fè deyò a la? M chita. Anndan gen veso pou lave, gen twal mouye pou pase, gen bale pou bale. Ou chita deyò a la, ou pa fè anyen. Epi, yon bonbon m te mete sou tab la. Mwen dekachte. Kiyès ki bagay li? Kiyès ki manje l? Se pa mwen menm. Kiyès ki manje l? Men, manje l. Se ou ki manje l. Men. Epi, anndan pou antre ay okipe tout sa k gen pou fèt anndan. Ou wè kay isi a? Se pa byen papa w li ye. Sa se byen papa m. Fè vit. Love. Lova. Kòman w ye? Anfòm. Chita. Lakay mwen, m pa bezwen mare. E kòman w ye menm? Anfòm, e ou? Pa twò pi mal non. Apre sa, kòman w ye menm? Kòman w te dòmi yè swa? Kòman w leve maten? Pa pli mal, e ou menm kòman w ye? Tout bagay anfòm. E konsènan de kisa w konnen m vin pale avè w la maten an? M vin pale avè w konsènan de ti sè w la. Di m non, kilè n a pral pran l? Ki jou jou sa ap ye a Jess? Nou kal chèche l madi si Dye vle. Madi si Dye vle? Èske w kwè ou kwè ou santi w gen bon nòmal nan ou menm pou n al chèche l madi si Dye vle? Wi, m pral chèche l paske m pa wè ki fè m di m pral chèche l. Ok, e kòm ou di madi si Dye vle n a pral chèche l, e m ret kwè ke ou gentan fè tout ti aranjman paske m te gentan pale avè w, m di men sa n ap fè, ti rad, tout bagay sa ou achte pou li. Wi, m achte tout bagay pou li, tout bagay m konnen l ap gen bezwen, m achte pou li. Ok, e m kòmanse santi m kontan paske gen kèk travay ki anndan la, m kwè ki te ba w pwoblèm, menm ke tankou e pa nòmalman se yon bagay nou pral achte pou vin rann sèvis akoz de travay ki nan kay la, men pito se ti sè w, m panse l ap ede w parapò de travay nou gen nan kay la. So, m panse e sa ap vrèman enpòtan. Sa w panse? Wi, l ap ede m, malgre se pa gwo bagay l ap fè an ti sè pou mwen, men l ap ka ede m yon fason. Ebyen ok, so m pap twò rete non konnen fòk m ale nan kou an, e li gentan fon lè la. So m panse se pou sa m te vin kote w pou n te ka pale, e m wè w bèl anpil maten an, sa k pase? Mèsi, mwen osi. Waw, ok so m prale, m panse m ap tounen pita kote w pou m ka fon ti pale avè w de yon lòt bagay, e n ap pale ok. Adje, ti fanm sa boulvèse lespri m anpil, ti fanm yo bay kout je sa mesye. Ti fanm sa bay pwoblèm, li bay pwoblèm anpil. Chak jou l ap fon rapli baton nan mwen. Chak jou! Bondye mete maten, midi, aswè, m ap fout li baton. Ti fanm sa anmèdan pase ki. Kèt mesye, se bonbon an, se lè m te pran apèl la, m dekachte bonbon an. Alo? Wi. Anben ok, m ap vini pita. M ap vin kote w. Epi, m al fè kòlè sou tifi a konsa. A, sa m di pou li? Sa m di? Mizè l ap pase. E jan m sispann pase mizè? E mizè m ap fè l pase. Poko 6 nan 12. Mwen menm mizè m ap fè l pase.